pa wè peyi m. Peyi w ap tiye m wi. Peyi w k ap tiye m. Depi maten m leve m pa wè peyi w, m fè manje, men manje maten la, manje midi la, m pa wè kot peyi w pase, peyi w soti. Tèt mwen ap fè mal. Tansyon m monte. Si Stanley te la, Stanley te vini, Stanley ta ede mwen, m pa wè peyi w. Jan m santi m malad. Peyi w fè m fon kòlè yè, e tansyon m ki monte wi. Tèt mwen ap fè m mal. Tifi sa ap touye mwen. Oh, Stanley, pitit bonswa, gason. Manmi, manmi. Pitit mwen. Kòman w ye? M byen gason, men ou menm? Anfòm, kòman w ap pase jounen? Ah. Mwen m vin anndan, m ti kou m ba w, m ta ka deyò a. Wi, m vin fon chita anba pyebwa, ou konnen granmoun nan malad. Sa w genyen, m wè w mete bagay, sa k pase? Stanley, peyi w k ap touye mwen. Sa k pase, sa peyi w fè w? Peyi w ap fè m fè kòlè pitit mwen. Pale peyi w, pale a peyi w. E sè w peyi w ye, pale a peyi w. Se santi m santi, jan m santi bò kou a ye la m mete w konnen m chita anba pyebwa sa yo lè yo bon. Bagay natirèl. M santi kou a bagay, m pa konn si se pa tansyon ki monte gason. Men ok, m ap pale a peyi w, ou konnen m sot travay, m vin fatige apre sa. Ou manje? Yeah, m manje wi. Ou al lakay la, ou gentan manje? Yeah, m gentan manje, nou pa, m menm pa wè w, m di m pase dèyè do kay la mwen. Ou di m peyi w. Granmoun nan santi kò l pa twò bon. Wi mwen, ou di m peyi w pa la, kot peyi w ale? M pa konn kot peyi w ale, pitit mwen. Manje maten, ou pa wè manje la la? Wi, mwen manje la la. Men m pa fen depi maten m pa wè peyi w. Peyi w pati, m pale peyi w, peyi w pa tande m non, Stanley. Bon, bon, sa k te menm, yè m wè l, yè m wè peyi w, se a yon nèg, se a bo a nèg. Peyi w. Wi, peyi w, m sezi bagay sa. Tifi a gentan nan tout bagay sa yo. Oh, bon m tou peyi w e move moun ki zanmi m, se mache avèk vye medam sa yo pa nan rans manmi. Bondye, Stanley peyi w gentan nan lezòm. Wi, peyi w nan bagay sa yo. M pèdi pitit mwen. Ah, manmi pa. Sèl pitit fi a m genyen. Tande pale pitit mwen. Waw! Chè, fi a bèl men, li klere. Bon jan pou mesye yo prale. Fon ti vire baby. Yeah. Oh chéri, m felisite w anpil wi. Toujou depi m wè w, m toujou wè w klere. Wi, se ou konnen depi m ap vin kote w konn klere. M renmen sa wi. M renmen fason ke mwen gade m la vle di depi w ap vin kot yon KPS, gon jan w mete w. Men sa fè m resevwa w kòm yon queen tou, ou konprann? Wi, sa. Waw. Palan de sa cheri, kòman w santi relasyon an ye menm? Bon, jiska prezan m santi m byen. Ou santi w byen? Wi, m santi m byen. San pwoblèm. San pwoblèm. Yeah. Èske ou renmen m anpil vre? Wi cheri, ou konnen m renmen w anpil. M ka poze w kesyon an. Mwen menm m konnen ke mwen menm, m fyè de tèt mwen paske m tèlman renmen w, m tèlman damou w, bon, m pa wè ki mo m te ka ranplase pou sa ankò. Hein? Ah cheri, sa k fè ke m envite w la, gen kèk bagay serye fòk nou pale. Fòk yon moman konsa la pou nou te ka pase. Ou fè byen sa. E kisa m ap di w? Gen kèk bagay m ap regle pou ou cheri. Kisa konsa? Ou konnen ke m te di w ke m ap fè w pati. Èske ou pa t konnen m te di w m ap fè w pati? Pati? M sonje w te di m sa. Ah bon. Tout bagay kòmanse an mach. Se vre bebe? E kontan sa? Si w te kontan sa, w t ap sonje sou mwen cheri. Ok. Hein? M kontan sa. Ok. Banm di w wi. Nòmalman tout papye yo gentan, m kapab di w, yo nan kò yo, nan pwosesis. Men, yon sakrifis ke ou pral fè pou mwen, sa pral pwouve ke èske w renmen m tout bon. Èske w renmen relasyon an vre? Men se yon sakrifis k ap di anpil. Ou konprann? L ap di, nòmalman ke li pral yon delivrans pou ou. Ou konprann? M konprann, men ki sakrifis ki gen konsa tou? E, brèf. Nòmalman, m ap vin sou ou konsa. Fò l ap travay? Wi, fanm nan konnen l travay. Ou gen moun lòt bò? Gran moun nan ki gen moun lòt bò. Kisa w di granmoun? Manmi w? Wi. Kiyès ki konn resevwa kòb? Frè m nan ki konn resevwa kòb wi. E ou konn wè kote frè w la yo mete kòb? Wi, m konn wè kote l mete kòb. Pafwa li konn sòti, lè l vini, m konn al kote yo mete kòb la, m konn wè 700, 800 dola. 700, 800, wi. Dola vèt la, wi. Wi, cheri. Li pa konn ba w kòb? Non, yo pa banm kòb souvan. Yo plis fè. Ok, ann ale, cheri, ann ale. M bezwen kote m bezwen rive a, pou m ka klarifye sa m bezwen. Ok. E, kòm ou gentan di m, ou konn wè kote frè w la gen kòb, e, paske cheri ou konnen m renmen w anpil, kisa m pral fè nòmalman? M ap benefisye, l ap avantaj pou frè w la, ni pou manman w, m kapab di, ni pou ou tou, pou vin pi bèl ke jan w ye a. Ou konprann? M konprann. Ya. Menm ki lè w ap mache, fòk ou gen sekirite. Sekirite? Oh, cheri. Se yon queen ou ye, wi. Fòk ou gen sekirite, ou pa ka lib. Ok. E mwen bezwen 1000 dola lanmou. 1000 dola cheri. Ou konnen m p ap travay, kote m pral jwenn li? Se sa k fè m te di w sakrifis la, wi, mon amour. Jezi, gadon bwa. Lè bagay sa t ap pran tout vi m avè m, Senyè. Ooh, bwa sa ap manje m. Jezi. Ooh, bagay sa twò rèd. M degaje m kite betiz sa. Li pa bon pou mwen vre. Epa Daphnée, kòman nap mache la? Li bay pete fiyèl li, yon ti ti fiyèl mesye. Hey, sa w gen pitit? Ou bay pete fiyèl ou lè swa? Gen, pa kapab. Sa w gen? Men bwa. Kounye a la ou bay 4 bourik pase sou yè swa. Mami banm di w pa bezwen, ou pa m gen mouri mami. Bon, m fèk kòmanse travay mami. Pale pitit la, fè l wè sou labou, wè si l ap tou tonbe, ou konn se ou ki gason. Enstan m pa gen pawòl ankò pou pitit la. Laj ap antre sou mwen, m pèdi lapawòl. Tout sa m te ka di pitit la, m di l, li pa tande, li pa konprann mwen. Granmoun ap fi la. Mami pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, lòt semèn nan la ou pral bèl la, mwen fò bèl ti mami paske ou konnen m ap travay, m pral touche la. Non manmi oh fòm pran swen tou bebe m ap toujou tcheke l men manmi ou konnen m pa m ap fè jounen deyò m pap tèlman m pap tèlman ka gen kontwòl li nan kay la men m ap pran swen tou manmi ou konnen fòm fè w bèl ti manmi ou pa ka rete a rad sa yo fòm mete w bèl ti rad sou. Se pa gen anyen se granmoun nan ye pran swen l pran beyou pale beyou mete l chita sou janm ou pale avè l. Men m toujou pale avè l manmi ou kwè l pa koute m manmi e pa okipe beyou k ap fè w fè tansyon pou w pa vin fè bèl ti granmoun. Non menm si sa manmi pa benyen pale de moun mouri paske m poko fè anyen pou m fèk jwenn ti travay la fòm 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 fò bèl fòm sòti fòm sòti wè sa m di w ou pa ka rete anndan kay la sèlman ou pa ka okipe bey ou bey yon jèn fi li ye menm si bey Non bey yon timoun men pa konpòte l kòm timoun wè bey wè sa ki zanmi l vye moun fini nan lari yo vye medam k ap kanpe nan lari e moun sa yo ki zanmi l. Ke se paske papa tifi a mouri ki kite nan ki fè l lage, li lage konsa. M fè tout sa m te kapab, m pale li, m fè moral timoun nan, m pran lòt moun ede mwen avè l. L ale m al nan misyon, tout kote m prale. Ti timoun nan se konsa l soti, jistan m ye, tout sa pou m fè. Men pa fòt ou manmi, pa fòt ou fè tout sa ou ka fè, mwen m di w. Men li gen pou l wè sa manmi, li gen pou l regrèt ou manmi, sa m di w li gen pou l regrèt. Lè sa l ap gentan twò ta pou li manmi. Manmi pa ki, manmi pa oblije pale de tout bagay sa yo, m ap jere tout bagay nèt. Mwen m pral eseye pale avè nou ankò bagay. Ok, m te kite yon bagay pou ou pitit mwen. Sa w te kite mwen la manmi? Estomak la pa twò bon. Mwen ba pitit gason. Sa l ye la manmi? Manman te kite yon ti lajan pou ou. Ti pitit mwen, li pa bon. Ah, manmi mwen, ah. Manmi kite bagay la pou bwè ti dlo manmi. Paske mwen m ap travay kounya manmi, mwen ti mwayen. Ok manmi, kòm pa fon, jan m di w la manmi, lòt semèn nan la m pral mete w bèl ti manmi nan lari a, n ap sòti. Pa kipe Beyou, Beyou gen pou l regrèt ou. Pa enkyete w pou manman pitit mwen, pa enkyete w pou mwen, m fin granmoun, pran swen tèt mwen. Pa pran swen tou manmi, pa ka rete konsa manmi, fò ou fè bèl ti, fò ou fè bèl ti manmi nan lari a, fò m sòti avè w. Mwen m fin konn tout sa k gen nan lavi deja, pran swen tèt mwen, pran swen Beyou, pale a Beyou, m pa kapab ankò. Wi m ap pale a Beyou, paske ou konnen m vin pa gen tan nan kay la, Beyou lage, si kounya m al travay, m pap ka pede pale avè l mwen. Eben, sa pou fè, al gad kote w wè Beyou, al chèche Beyou, fè l rantre nan mwen. Enben ok manmi, m w ap ret la? M ap ret la toujou, ti van sa fè m byen. Enben ok manmi. Relax, pa bay tèt ou pwoblèm. Ok pitit mwen. Ok manmi. Pitit mwen, Bondye avè w tande. Ou menm tou Bondye avè w tou manmi. Ok pitit gason m. Dakò. Dakò. Ok. Mezanmi Bondye o. Papa Bondye o, m fin granmoun Bondye, gade lavi pitit mwen yo Senyè. Men, m pale Beyou, tout sa m fè pou Beyou ta tande. Beyou, Beyou se lari, se nan makrèl vye moun fini, Beyou lage kò l. Men, kot timoun nan pran bagay sa yo, m pa leve l nan bagay sa yo. O Papa Bondye. Oh. Yon sakrifis se yon bagay ki di paske ou pran yon desizyon pou fè l, men jiske w ap fè l paske pa lanmou nou, pa santiman nou, paske ou renmen m, m renmen w. Se sa fè m di nou sakrifis sa di anpil. Ou konprann? M ap bezwen 1000 dola nan men w pou w jis patisipe nan sa m pral regle pou ou an. De afè pati a. Ou konn lè w ap gade nan fim cheri, de seri bèl mezon, bèl bilding, epi kote ki liks epi bon. Ebyen cheri, se sa yo pral fè avèk kòb la? E pa de sou sa cheri, m pral regle papye pou ou, pou w jis kapab fè w pati mon amour. Paske ou di m ou renmen Etazini. Se la m ap voye w ale mon amour. Se la w ap voye m cheri? Oh mèsi cheri. Se la m ap voye w ale cheri. Mèsi. Ou kontan sa? Wi, m kontan sa. M pa konnen se avyon m pral Etazini. Avyon se rans. Lwen lè w ap vwayaje, bon m gen yon jet pou m achte pou ou. Yeah. Ou konn bato kwazè yo? Ou gen youn ki Etazini nòmalman ki se sou li. Se pou al di yo. Yeah. W ap pran feeling ou la nan bè a jan w vle nòmalman. Epi pou ki plas ou al travay, ou al jwenn, nòmalman se ou menm ki ap resevwa tout kòb yo. Tout bon cheri. Yeah. Èske ou pral pwomèt mwen pou fè sakrifis sa m di la? Baby, depi e pou m pati, m ap fè l. W ap pran kòb la? Wi, m ap pran kòb la. Oh my God. Oh baby. I love you chérie. Love you too. Mwen renmen w anpil chérie. Mwen renmen w tou. Se la m pral wè ke si w renmen m vre. Lè w pran 1000 dola sa, ke m wè w pote l ban mwen, li nan men m. Ya, m pral di ke m gen mennaj mwen an, m gen madanm pa m nan. Ou pa bezwen pè baby. Depi m rive, depi m jwenn kòb la m ap pran l. Ou di w ap pote l? Wi, m ap pote l. Antouka, ki mak machin ou ta renmen woule cheri? Machin? Gade de istwa mesye. Kounya la, Hey! Apa nèg sa vre. Lè mwen gade kote m te mete l la, se papye m pran. E m pa gen yon dola pou m al regle. Kòman ou fè kite nèg la antre nan kay la vin pran kòb? Li te pase vilaj wi. Men li menm e pa sa l te vle, lè l vini moute anba ti vant lan dekole, nèg sa e 5 ke l ban mwen pou sware a. Bon, kote ou te met kòb sa Daphnée pou nèg la jwenn kòb la? Se pa kòb li te ba ou, se pa t avèk. Sa m mete l, genlè nèg la gen ti kalmè. Ah! Konsa kite yon nèg antre lakay ou, ou te mèt li? Wi, sè m. Lè randevou a nèg la, m antre nèg la lakay la. Bondye wi, oh! Genlè nèg la te bwè bra. Genlè nèg la te bwè bwa bouyi, sè m, pou l te touye m. Menm lopital m pa ka ale non, sè m. Lè ou pa gen kòb, ou pa di ni sa k pa. Apa se sa pitit. Non, kounye a, w ap fè vakabon. Mwen se avè w, w ap fè vakabon konfyans pitit mwen. Ti nèg mwen te ba Beyou an pitit. Wi, anpil. Ti nèg mwen pa konn pa gen. A, e gwo bouda wi. Sa w di m la? Pitit, e yèswa m ap konnen. Sa fanm ki t ap okipe ti nèg la, Kanada, fanm nan kite ti nèg la. Ebyen fò nou degaje nou pran wout Beyou sè. Nou pitit nou pa kite Beyou pou nou. Bon, mwen fè bagay konsa. Ti nèg la ta pa fin gen de chalbò wè mwen menm avè m. Pou m kite panse nèg la e te gran nèg li te konn pran kòm mwen fè sa. Mwen pa kite Beyou nan bagay sa. Mezanmi mwen pou sa m ap pran la wi. Èske Beyou ap ka sere kato sa? E bwa nèg sa yo deja men longè, bwa de bwa bouyi. Pa ka ri non menm m pa ka ri. Men si m ri la, si m ri, li reponn mwen anndan kè m wi. Bwa nèg la prèske rive nan kè m wi sè m. Son bon rezilta tou, bon tòti. Nèg la pandye m. Tèt mwen sou matla a epi mouda mwen anlè nèg la voye sou mwen. Ah, ou renmen fè nèg konfyans tou. Lè yon nèg vin tou pa avè w, yo pa vin fè mennaj ou. Yo pa vin fè mennaj ou, fòk ou pran sa pou leson. E pa anyen yo vin fè, se koupe yo vin koupe. Ou menm tou fòk ou met grenn nan nen yo, fòk ou ouvè je w. Fò m degaje m pou mwen tire kò m nan betiz la paske m ap gen matisan. Mezanmi, m gen matisan, fò m degaje m pou mwen tire tèt mwen nan sa m ye a la. Degaje m chache yon travay. Epi m pa konn sa m ka mete yon ti kote mwen. Kounye a e sèl mwen m gen kòm, e mwen menm, m pa ka chache lòt nèg. Ah bon, m konnen ou pi bon zanmi m nan. Sa w ap fè konsa menm? Si w wè m tcheke w, paske m pa genyen. Antouka, sa k pi nesesè a, n ap chache retire Beyou anba nèg sa. Se nèg sa k ap vin rezoud pwoblèm. Epi talè konsa mwen menm e sou moun ou, sou moun ou ki nan kò w. Kounye a w al ba nèg li. Mwen menm, m ap mache la, tout moun ap gade m nan lari a. Sa se kisa gen, mwen menm, m pa fè sa. Kounye a la, ou fè nèg konfyans. Antouka, pitit, ann ale pou nou sa ka retire nèg sa anba nou. Kounye a la, vin mache nan Sispann fè gason konfyans. Nèg la nan rans avè w, li pa fè w konfyans. Mwen mache twòp pou mwen. Kote tout an peye sou ye la cheri? M pa manke bagay sa yo. Ou wè fwa la, li pral yon ti jan fache wi, men apre, m panse se li menm ki pral sekirite m. Eskize m wi, eskize m si w wè m di sa wi. Men non, ou ka peye konsa. Apre pa rapò tou, la valè kòb ou pral jwenn, ke sa w pran an, li pral mete l nan men w. Sa ka rive, bon, m pral oblije dèyè yon djòb pou misye. E pa vye djòb. Ou konprann? Ok, m konprann. E ou pa ta renmen ke m ta vle fè w yon pwomès pou m ta chanje kote w ye a nan kay la paske m pa renmen l. Chanje kay? Ya. Li gen manti w ap ban m non cheri. Se sa m ap ba w manti an cheri. Bon m anfas ou la, se sa k fè m te vle pale tout bagay sa yo avè w. E pa e paske sakrifis ke ou pral fè pou mwen an, nòmalman tout sa yo vini Apre, ou konprann? Men ke m pral wè èske w renmen m vre, lè w pote 1000 dola a cheri. Ou konprann? Epi lè sa m pral wè, 1000 dola pa anyen non. Se pa vle m vle l non, men sa mande sakrifis. Paske nòmalman m pran anpil kou nan relasyon. E m kapab di w gen moun ke m fin peye inivèsite, m peye tout kou pou yo, m achte kay pou yo, nòmalman, m pa rekonpanse anyen. Sa fè m mal, m pran anpil frap. Men se yon dènye moun. Li se yon dènye, li se ou e l pap janm yon lòt. Si ta gen yon lòt ankò, m panse se ou menm l ap ye toujou. Men cheri Désiré, pou sa m ap fè sakrifis la, m ap fè tout sa m kapab pou m ka pote kòb la. Men m di w ki dènye mak machin ou ta renmen woule, ou pa di m. Ah, cheri, ou konnen m pa twò eklere pase sa, m pa konn mak machin yo. Ah ok, m ap fè w sipriz la kanmenm. Ebyen ok, cheri. Oh my God, fanm nan bèl, li klere. Bon cheri, m pap kenbe w non men gon elikoptè ki ap vin dèyè m la. So, li gen dwa si l wè m avè w, li gen dwa pa desann. Sa k fè sa cheri? Non, li toujou jis ke lè l wè m apa, ou konprann? M konprann. Men w pa di m kilè pou m pote kòb la pou ou. Bon cheri, bon si w te ka menm pote l demen si Dye vle, aprè demen epi w fè w pati. Ebyen cheri, depi m rive la, m pral gade pou m wè si m ka pran kòb la. Ya, depi w jwenn li, ou ka rele m cheri pou m jwenn kòb la, epi m ap di w kote l fè m ye, epi w ap vin jwenn mwen, epi n a tounen. Epi nan aprè demen ou tande elikoptè a vin dèyè w, pran l. Sa elikoptè pa m. E bagay prive pa m. Se nou de k ap devan, yon sèl chofè n genyen k ap kondwi. Ou konprann? M konprann cheri. Kòm ou di m elikoptè ap vini si yo wè w la yo pap vini, m prale pou yo ka vin pran m paske m pa ta renmen pou ta la. Ok cheri, waw. Men ou bèl anpil wi. Mèsi cheri. Ou se yon moun ke paran w byen leve w wi. Ou gen gou. Ah. Ebyen cheri, ou prale? Cheri, wi, m prale. Sonje sa m di w la? Wi, wi. Rive w rive al dèyè kòb la. Wi, rive m al chache. Ok? I love you baby. Je t'aime. Men m ale wi cheri. Waw, ale non cheri. Ou manke m la wi. Sonje sa m di w la wi bebe. Ah, m pa bliye, depi m rive m ap fè sa wi. Al pran 1000 dola. 1000. Ok mon amour. Waw. 1000 dola ameriken. Mezanmi, sa m t ap chache a anlè m jwenn li atè. M pa sa yon milyonè nan vant m la. Hey! Dafawoz pral rayi m. Epitou lòt se moun tou m ap ret sou yo non. Paske m pral kòmanse chache lòt zanmi. Paske m konnen yo pral rayi m, m pral gen gwo kè konsa. Epitou m pa pral aksepte moun ap vin pote tripotay mwen sou nèg mwen, paske m renmen nèg mwen, nèg mwen pral fè m pati, m p ap kite l pou pèsonn. Ah, ban m ale. Bagay vèt. Gade mwen si renmen m depi wè l fin banm kòb la tou kòman w rele Biyou nan demen epi m bloke w epi kote kote w pase w pap janm wè tras pye m paske m pa kalmason non mwen menm kote m pase m pa kite kras.